Jazz Records. Yo, mwen menm depi talè m la avè w la, m pral al lakay mwen wi baz. Ah, yo, poko ale papa. Talè ap gon ti pwogram anba menm, 250 goud frè. Kibò? Anba, anba menm. An nou bay pwogram, m tou grangou la, misye ap pale m de pwogram 250 goud. Kounya m nan yon 250 goud e nan pwogram m t al avè l menm. Depi maten m poko manje non baz. Pwogram nan fre anpil menn. Ki pwogram te ye? Antoulèka baz n a wè tande frè m, ou mèt al nan pwogram ou, mwen menm m pral lakay mwen papa. Poko manje an, w ap pale m de pwogram. M ale. N ap wè talè menn. Eh, pa gen pwoblèm non baz. N a wè. A m pa tande bri w menm menn. Sa k regle menn? A n poze, n poze menn, m pa tande bri w menn. Ey, m bezwen, m ap pase anba kote w talè. Shit man. Sa m ap fè la menm? Genlè fò m desann anba menm al tcheke Offset pou n al jwe boul papa. Yo, sa k gen la zanmi m? Silvouplè baz, yon enfòmasyon m ap mande w wi. Èske w pa konn patnè k rele Youri a, DJ Youri? Wi. M pa si mwen konèt yon patnè k rele konsa wi, men ou di DJ Youri? Wè, wè, yo di m se pi ba a l al rete men m pa konn kay la menm. Ou ka montre m kay la baz, paske m pa moun zòn nan. Non, ou konnen nan peyi pa bon sa menn, moun pa. Wi, m konnen baz, se jis patnè m li ye, m te bezwen misye menn. Ou pa gen nimewo misye, ou pa rele l? Non, m pa gen nimewo misye non. Ou ka esplike m kot kay la ye? Ebyen, konn sa w ap fè, w ap fin rive pi ba epi w ap still kontinye sou goch la. Ok. Epi lè fini, w ap annik jwenn yon kafou konsa, w ap annik antre sou lamen goch ou epi w fini. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm non patnè m. Dakò. Ok, mesi. Jan m grangou la, sa vle di pou m pa pran kòb sa a vre? Kot sa m ap fè? Bèl kot pis la ankò. Baz, eskize m wi, yon lòt bagay. Silvouplè menn, ou konnen m pa konn zòn nan. Èske ou pa t ka al avè m menm? Pase m pa moun zòn nan. A brother, m pa t ap gen pwoblèm pou m rann ou sèvis la non menn. Men m gen yon moun m ap tann k ap sot anlè a la. Li pa konn zòn nan, m oblije ap tann. Nan pwogram nan, fò pwogram nan poko menm fèt non. Men moun pa rekonèt youn menn, ou jis ap nwi m menn. M pa dakò l menn. Ou pa rekonèt mwen, m pa kapab.